Sof ke, m regrèt yo pa jwenn kò Jedlo. M t ap desann Ayiti menm, m al nan antèman misye. Paske Jedlo te lwayal, Jedlo orijinal. E m ka kanpe m di sa. E s on nèg, lè m te tande l pral Gwadloup, se nèg m toujou kontan pou li. Mande, m toujou rele l apa pou m di yo bon bagay. E s on nèg ki kredib, jan n wè l la. Men si l t ap mache a on moun ki te konn valè moun, jounen jodi a e pa konsa l ta pase. Li te la pou l mouri, men e pa lavi l li t ap pèdi. Jedlo pa mouri, l pèdi lavi l. E nan chèche lavi l pèdi lavi l. M di moun sa, lavi bay tout moun chans viv li, lavi pa zanmi pèsonn. E pou sa m vag lavi, men m p ap janm vag avni m. Ou janm tande lavi ap chèche moun e moun k al chèche lavi. Jedlo gen dwa t al jwe nan yon geto, l al chèche lavi. Lavi pa t ap vin chèche l. Domaj. Merite. Ti videyo ou chèche nan raje 30 segond e ba li l merite. Jedlo merite plis ke sa. Kote dokimantè k fèt sou Jedlo? Kote pwogram li te konn jwe avè w? Kote mixtape li te konn fè avè w? Ou pa eklere pou moutre w konn renmen moun, men w eklere pou fè moun rayi moun. Jan w te mennen kanpay pou tout moun rayi m nan, poukisa w pa mennen yon kanpay tou pou moutre lanmou w gen pou misye? Li mouri, ou sòti flayè w p ap jwe. 8 mas w al jwe Gwadloup nòmal. A ki kè? Menm ou menm si w mouri m p ap gen kè pou m pou m jwe yon pwogram non. M ap gen yon moman de silans wi, paske w te enpòtan pou mwen. E ou k pa t konn si m enpòtan pou ou. E jiskaprezan m ka di w sa, mizik Nou tout prale, Tout tip de koko, tout sou chanèl YouTube ou, yo tout sou Spotify, tout bagay ou ap touche sou yo, wa 6 milyon 800, m p ap touche nan kòb sa. Tout sa te mete nou nan diskisyon, lè w pran 2 mizik sa yo k ap mennen, ou mete yo sou platfòm ou sèlman, m plenyen, m di a, menm lè te 30 pousan ta ban mwen, mizik mwen bat nay, m pa dòmi pou m ekri yo, klorat m fè sou do m, mizik sa yo jiskaprezan yo sou platfòm ou, yo sou platfòm ou, w ap touche, ou p ap jwe yo nan pwogram, ou wè kote gwo kè mennen w, ou se nèg ki p ap janm jwe Nou tout prale, tan ale, tan tounen, Bouzouman p ap touche sou yo la, Vag Lavi p ap touche sou yo, Jedlo p ap touche sou yo, pandan yon mixtape fèt se nou tout ki te fè l. Ou leve mizik la, ou mete yo tout sou platfòm ou, tout mizik ki hit yo, Nou tout prale, Tout tip de koko, tout sou platfòm ou. La 6 milyon konbyen? Ou mèt pran kòb pa m nan, bay madanm Jedlo a pitit li mwen. Pran kòb pa Bouzouman nan, bay madanm Jedlo a pitit li mwen. Paske w se yon moun, lè w ap vann inosan sou baz, ou bon moun anpil wi. M fè w fè hit sa. Yo pral koupe w poste w, ou pral parèt anpil la. Pase menm nan lanmò nèg la e parèt ou te bezwen parèt kriye. Ou konn kriye? Danje sosyal wi. Monchè, ou konn lè vag la va pale m pa bere moun. M konnen byen mizik yo. Ou te pran mizik Nou tout prale a. Tan ale, tan tounen, mizik sa sou platfòm ou. E mizik sa fè nou fè gwo zen gwoup la te divize. E avan m te jwenn viza nou te gentan divize pou sa w sonje? M te gentan pa avè w, w pa t di fanatik yo m pa avè w. M pral bay on gwo dosye fanatik yo pa t konnen. Lè m te gentan fè 3, 4 mwa m pa pale avèk misye ankò. M pa pale avè l, avèk DJ ankò. Donk kilè nou vin pale? E lè viza, e lè petisyon m vin tonbe pou m vin USA, staff la rele m nou fè on reyinyon m rekolabore a misye pou m ka moute a misye a viza touris li a. E li menm li te gentan konn moute la avan m. Misye te fache avè m paske m te sòti on schedule pandan l pa la m moutre m plen pwogram li rele staff la, li di oh m plen pwogram, m ap jwe san li, kounye a m di nèg yo èske l pou m ban m pousantaj nan kòb l ap fè lòt bò yo tou. Kounye a la diskisyon pete. Ou vin enmi m. Nan enmi an m di ankò e ke e mizik yo nou fè avè misye a l pa menm ban m on 30 pousan sou mizik mwen ki ekri pou ou mwen k kanpe nan studio k ap fòse w chante. DJ n wè a la se moun yo k pi mechan wi. Ou pa wè lòt la pa jwe ankò l pa DJ ankò li pou l ka dejete animatè k avè l la ou pa wè l pa kanpe dèyè de nonn li l toujou al on gratè ki pou ap pouse mizik pou li pou l devan. Ou wè nèg sa yo vle vann moun. Enben se konsa yo te fè m la wi. Mizik yo sou platfòm, m ka mouri jodi a, m ka mouri demen, men fò m avwe n laverite. Paske mizik sa yo, lè misye lage yo sou platfòm, m potko vwayaje, misye te konn vwayaje deja. M di nou misye gen viza lontan. Men malgre sa, avè l m te ye. Lè direktè Megastar ap ba l viza, l pa t mande pou mwen non, l mande pou sèl tèt li. M pral moutre nou. Y ap vann vag lavi kòm motherfucker. Li vann, li mande pou tèt li. Epi lè l vwayaje, l ap jwe isit wi. Mwen k vin avè l nou fon ekla ak klorat l ap jwe. Li pa t janm ban m kòb 2022, 2021. Se lè m poste tou, m pral jwenn ti viza pa m nan, m pa djòlè. Epi lè viza a tonbe, m di yo wè flyers sòti ke m nan m ap nan Haitian Konpa Festival epi misye wè sa, misye tou fè staff la rele m. Ou tande, misye te konn vin la deja, l fè staff li rele m. Lè staff la rele m, yo di Vag, ou pa ka nan, ou wè jiskilè m vin rakonte nou sa yo? Ou pa ka nan diskisyon a misye non. Ay ansanm nou te bay, epi m antre nan konsyans mwen vre nèg yo jwe sou sansiblite m. Ay m pa janm pèdi sansiblite m malgre pwoblèm lavi. M toujou gen sansiblite a menn. Ay m son solid k ap lite, sof ke m pa kwè nan fake solidarite. Lè ke m rete, lè nèg yo rele m, yo mete m sou liy nan, nou fè prèske inèdtan ap pale, m pa vle padone misye. Nèg yo di, kounye a misye repete l di, pou mizè n pase kou w jwenn viza, ou vle abandone m? M di non NG, nou te gentan pa pale deja. Ou wè m site non misye, nou te gentan pa pale. Kounye a, nan antant, epi m vin antann a misye, m di ok, pa gen pwoblèm frè m. W ap fè kòmsi w pa t ko vwayaje deja, n ap moute USA ansanm, tankou nou fenk vwayaje. O, misye kontan. Nou moute konsa vre, tout moun panse misye te fenk jwenn bagay sa. Lè n moute n kraze isit ansanm. Tout gwo festival, m ap jwe a, e mwen k fè misye ap jwe yo. Lè misye pral trayi m, e pou madan Gougous wi l trayi m. Poutèt yo di y ap mete l nan madan Gougous. W ap wè lè l te vin jwe pou kont li an. Lè l rive Ayiti l fè yon live, li di pou li, manadjè a pa move moun, se mwen pou m pa fè pèsonalite. Manadjè a pa move moun e vag, e mwen k pa bon. Paske yon bon manadjè. Enben yon manadjè k te wè misye pandan 3 jou, li di m, moun konsa menn li pa renmen misye pou mwen. L ap ban m yon lòt DJ. M di non. Misye twò, nou pase twòp mizè ansanm, m pa vle. Manadjè a fè nenpòt on mwa l pa pale avè m poutèt m pa t vle pran yon lòt DJ sou li wi. Kounye a la ki manadjè l al kanpe l di k bon moun lè l live li menm pou l ka blo m. Nou pa konprann. Epi lè l blo m li vin nan madan Gougous, l al nan nèg radyo a, nèg 1000 goud la, l ale l anime l trip sou mwen. Kont li m ap gade m gen remò m di on nèg mwen fin vin avè. Ebyen. Lè misye panse l pral ret konsa, e lè sa bagay li te tou fini, dènye lè l te vin nan bay patnè 1000 goud la, enben, lè misye desann anba a, misye tou moute live la sou do m, li di je dlo, w oblije frape vag lavi, m te gen voice ou, oblije frape vag lavi pou w jwenn viza tou. O, lè yo voye voice sa ban mwen, m di woy, misye te rayi m. E misye tonbe di m engra sou entènèt. Misye tonbe frape m, misye leve yon gè avè m. Nou wè m pa t vle gè a. Nou wè m te rete kote gè a t ap fèt la. Nan tout animatè l pase se misye k pi bon moun, se bagay pou l ka mete m anfas nèg la, m di non m p ap anfas misye, misye trè kredib, li trè lwayal. Enben jounen jodi a la pa mwen. Men s on nèg m p ap janm bliye, misye te orijinal, misye pa fake. Malgre yo fòse l fake, li pa t fake. Men, jan w te montre w renmen l an vivan, ou pa ankadre l. Monchè, yon ti kriye 30 segond. Enben, kòm mizik tout tip de koko nou tout prale yo sou platfòm ou pou kò w, kòb yo ap tonbe chak mwa. Kote m di w nèg gen gwo kè, li pa janm jwe mizik sa yo. Epi sa w konn jwè sa te konn fè m tou? Lè m al nan stidyo avè l, m chante an premye. Men kot DJ w ap fè atis pase mizè lè w di w animatè. M konn chante an premye sou tout mizik yo. Lè misye ap ban m tande yo nan machin li, m wè an dezyèm m chante, l retire m an premye, l fè beatmaker a. Li fè nèg la di, mete misye an dènye. Li mete m an dènye sou mizik la. Tout mizik ou wè m chante an dènye, e mwen ki chante an premye. Malgre m ekri yo m ba l pati pa l. Li met tèt li. W ap wè nan tout mizik yo 1 3 se li lonmen non l. Li gate tout depi m rive yon kote fò non l site. Ou pa wè m konn jwe pati pa l yo tou m jwe l. M jwe l. Men w ap wè m konn chante nan mizik la an premye. Lè m rive n al pran l kay Source Beat pandan m nan machin nan m wè m chante an dezyèm. Epi m rete nan mwen menm m pa di anyen non. M di enben oke. M al pran chak mizik m al pran m wè m chante an dezyèm e mwen ki te an premye. M di woy! M wè m te fè entwo,